L'amour, c'est quelque chose que tu ne comprendras jamais. L'amour fait référence à un sentiment intense d'affection et d'attachement à un être vivant ou à quelque chose qui pousse ceux qui le ressentent à rechercher une proximité physique, intellectuelle ou même imaginaire avec l'objet de ses amours. Suis avec nous l'amour du fils de président, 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 président. E bebe, jan ke m di w la, but m pa wè rezon kòmsi pou nou nan kont pou nenpòt ti bagay. But m te kouche m reflechi, m wè jan kòmsi l ap mache a, li pa, m pa tèlman apresye. But se yon rezon ki fè m rele w la, pou m ka kòmsi aranje tout bagay ansanm avè w. Ok, sa va. E mèsi kanmenm paske ou konprann. Ou konprann mwen epi ou konprann sitiyasyon ke m ap travèse a tou. Yeah. Wood, pou m byen di w, lanmou m pou ou, se tankou yon solèy ki leve le maten. Men, sèl diferans, pa m nan pa janm kouche. Oh, wow! Loin des yeux, loin du cœur, tout sa yo se pawòl. Paske tank ou lwen m, tank mwen panse avè w plis. Wood, m ka pèdi tout sa m posede. Men, pèdi yon fanm tankou w nan vi m, se mèt mwen. Wow. Mwen menm. Je t'aime, baby. Sensèman, bebe, m pa konn kisa pou m fè ankò pou m pwouve w but ke ou se moun pa m nan. Ou se moun kè mwen. Bon, e menm si se pa kounye a, men m panse ke li posib pou nou avanse ansanm e pou n fè tout sa ke n te espere fè yo. Menm lè ke m konnen n ap jwenn difikilte, n ap jwenn de pwoblèm, men kanmenm m panse ke n ap avanse. Wood, écoute. Gen okenn, si pa gen pitye pou kenn moun, bòs la. Apati de jodi a, m pa konn ni manman ni papa. Dan pou dan, èy pou èy. M pa gen pitye pou whatever moun. E nou konnen ke m pa nan griyen dan. E lò m ye m ka toujou chanje ide. Ou fè sa m vle. Deplase. Kèt. Si m ta sonnen 2 bal dèyè tèt bòs sa a la wi menm. Menm bò do. Rapid ou tande. Wa m se mesye bòs la. Mesye, mèt debrake sou mesye. Kòmsi si m t ap tire w, sa w te ka anpeche m tire w? M gen lapenn pou ou. Mesye, ban m di nou. Kay la, e mwen ki te mennen l sou kou. Te pran tout sa k anndan kay la, se pou mwen li t ap bon, e mwen ki bòs la. E mwen nan men m tout bagay t ap vini. M pa kwè m ta ka vle mal pou tèt mwen. Rezon an senp. Mesye, ti dam ki te vin la, te vin ansanm ak ti ravèt la, poul la, ravèt. E se la ka manzè nou rive. m wè foto manzè. Tout sa zye kapab gade, tout sa zòrèy kapab tande, pa anyen devan sa m gen nan kè m pou ou. Nan fon kè m, se lanmou m pou ou. Sou lèv mwen, se gou bouch ou. Nan zòrèy mwen, se kri je t'aime ou yo m ap tande chak jou. Bebe, pi gran kado a, mwen jwenn li bò kote w. Pi gran rèv mwen, mwen te twouve l nan mitan de bèl zye w yo. Nan yon mond mèvèy ak yon paradi mèvèy. But se rèv nou toulède, bebe. Cheri, mwen vle reyalize tout rèv mwen ansanm avè w. Mwen vle gen de timoun ansanm avè w. Yon ti fi, yon ti gason. Wow! Youn ap rele Asley, youn ap rele Wood. Non, ti fi a rele Woodline, ti gason an rele Asley. Ooh! But cheri, mwen renmen w bebe. M vle tout rèv mwen se gen yon bò kote m jiska lafen. Ok, se sa ke m vle tou. Se rèv mwen, m panse ke tout est possible pou nou tout. Je t'aime. M oblije tounen. E jan m wè kay la, sa k ban m pwoblèm la, kay la pa ka pa gen kamera. E kamera sa, li vle di yon pakèt bagay pou nou, paske nou tout ki la ap anba kòd. M deja anba kòd deja, se nan sans sa bòs la m deja anba kòd. Ou toujou ap ranse. Kounya la, m bezwen konsèy nan men nou. Pou di kisa pou m fè, kòman m ka enpeche videyo a pran lari. Enben bòs la, se rele ti dam nan, epi just pale ansanm avè l, epi efase videyo a bòs la. Sèl de sa m te ka ba w. Bon se bon. Nou menm, apiye nou la, m ap rele ti dam nan pou si ta vin ansanm avèk telefòn nan. Si m pale, bòs la. M ap rele, m ap pale ansanm. Apre sa, pwochèn fwa, m ba w 4 emisyon konsa. Epi si pwochèn fwa ou fè erè sa, m ap fiziye w. M pale, bòs la. Deplase. Ya. CH. Ya, ou mèt twouve kote nou te kwaze premye fwa. Ya, lè w te vin ak poul la. Dakò. Wi, ou te rele m te vin kote w, men mwen. Ya, m te bezwen. E, tande non. Yè swa mwen te nan misyon. Ou konnen djòb mwen fò m fè l. E mwen ateri nan yon kay. Lè m rive nan kay la, m jwenn foto w. Èske ou ka di nou kibò ou rete? Mwen menm, mwen rete ri Boujwaz, Nimewo kay la se 48. 48. Ah, li se kay la menm. Jan m wè kay la ye, li pa gen kamera ladan l? Oh, chaje kamera, tout lakou a se kamera. Shit. Bondye m mele. E, ou fò? Wi. Nou pral jwe yon jwèt. E jwèt la gen yon pèdan, yon genyan. Ou konprann? M konprann. E m pral mande w fè yon bagay pou mwen. E ou se gran, entelijan tou. E ou se pitit yon prezidan, pa nenpòt ki. E ou pral nan sistèm kamera de siveyans lakay ou a, ou pral verifye si ke yo te fè vide, si videyo nou nan sistèm nan. W ap retire l, w ap fè videyo, w ap pote ban mwen. Epi n ap renmen. Oh, pou nou renmen an, fò m fè avè tout. E si w renmen m, si w sèvis m mande w, si w renmen m, ou renmen m, èske ou ta renmen m al nan prizon? Lè m nan prizon, ou pral renmen m? Bon, ok, pa gen pwoblèm, m ap fè sa pou ou. Ou di m ke depi m fin fè tout bagay, m pote prèv ba w, n ap renmen. Ya, se sa m sot di la, m pa t pale anglè avè w non. Espanyòl, m pa t pale ni espanyòl, ni anglè, ni fransè, kreyòl m pale avè w. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa. W ap jere sa? M di w ke m ap jere sa. M konte sou ou, wi. Wi, m mèt konte sou mwen. E si w pa fè sa m vle w? Kòman? Ou tande sa m di a? Si w pa fè sa m vle w. Epi tou m pa menm fè w konfyans menm. Oh! Poukisa? Papa w, si w pran kont a papa w, w ap menm jan avè l. Piske se papa m, sa vle di m sipoze pran tout fason l ye. Ou menm pi plis ka deja yon fanmi. Oh, pa di sa. E pou sa m te rele w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa w mande m yo, m ap pote prèv yo. E n ap, nou gen nimewo telefòn, n ap kominike? Dakò. Nan konbyen tan sa ap pran pou sa? E m pa vle sa ou, lè w rive mwen mèt tout jere sa w fè paske m pa vle pou sa pran anpil jou pou moun ap vin konnen si se vòlè m ye. Paske mwen lè m ap fè l, mwen san kachèt m fè l. Pa gen pwoblèm, depi m rive m jere tout bagay. Ale. Dakò. Pa gen non nèg. E se misye te pran mache. Oh. Sa k pase konsa m pa konprann non. Apa patwon an pase l pa menm rele m menm. Humm. Antouka. M pa konprann ou. Sa w t ap fè la? Patwon, ti kabich la ki pran m la, pa di m ap travay patwon. Ki bò w fin jwenn ti kabich la w ap vin fè la? Patwon, pou la premyè fwa sa fèt wi. Yo atis ban m di w byen. Ou wè isi a? Se travay ou vin travay. A di, kidonk, sètespri w ap vin kouche, m pa konnen kèlkeswa kote ou vin kouche a, sa pa nan kad travay ou vin fè isi a. Isi a, se travay byen. Ou wè pou pwoblèm gen la, chwazi pou m pa nan pale ak pèsonn. Ou wè, m pral soti la. Fè konmsi lè m vini m wè tout bagay jere anndan. Dakò? Wi patwon, wi patwon, m ap fè sa. Pou la premyè fwa patwon. M pa bezwen konn sa w di m nan. Dakò. Mèsi. Ah wè? Men l ap vini. Ah m p ap pale avè w. Wèt. Arline, m ap pale avè w, ou pa tande m, ou pa koute m anyen menm. M ap pran kè pou m pa pale avè l. Kon m pa gen kè sa. Ey, Bitchi. Sa patwon t ap di avè w la? Sanwont, santiman. Sanwont, san santiman. Sa gen la? Sanwont, san santiman. Se avè w la. Ala kay te kote moun yo sanwont, yo sanwont. Ah, kite m pale ansanm avè w. Sanwont, san santiman. Ou pa konnen pitit e patwon an pase sou mwen jodi a l pa salye m. Ala kate moun yo sanwont, yo sanwont. M ap fè kòmsi m pa wè w. Ou pa vle reponn mwen, pa vre? M ap fè kòmsi m pa wè w. Toujou fè kòmsi w pa wè m, pa vre? Sanwont, san santiman. Mwen pa gen pwoblèm non, m ale. M ale wi Big G. Ou santiman. Pa gen pwoblèm. M ap fè kòmsi m pa wè w. M ta swete w pa janm wè m. Sanwont, san santiman. Ebyen ok, m ale. Moun yo sanwont. Mezanmi, ou kwè m ap gen kè sa mezanmi? Eey, ou kwè m a ka kenbe? Shit man, bon kote m ta sa fè tapaj kò m mete kò m la mesye. Ou kwè m ap gen, mesye m pa konn gen kè non mesye. Ou kwè m gen kè mesye, kèt. Antouka, zafè, fè l fèt avè m baba. Yo janm di la wi men. Monchè, piti sa yo mwen m sezi. Senpman m ap fè yon ti mache. Epi lè m rive pi devan, epi m gon pipi ki pran m. Epi m rantre yon kote men distrè m, m wè yon raje pa gen moun. Yo, lè m kòmanse pipi, se yon katouch m ap fè. Pon! M pa ka fè bri la. Yo gen ap vin tire m. Pou Dye pran m pa pran. Fwaye tèt kòk la, ti mesye koupe afè medam yo. Sa m ta pral di Nika kounya. Monchè, ban m di w yon pawòl baz. Ou wè, sa w ap di la e pa yon bagay kòmsi pou n pran alejè menn. Sa, m santi sa pa jwèt. Pase la fwa dènyè menn, madanm mwen vin la, l ap esplike m yon pòsyon pitit friz li k pran telefòn li bay sa yo. Men kounya la w vin esplike m yon lòt bagay ankò ki se yon pòsyon piti ankò. Sa k pi bèl nan istwa a, Kòm m fin pipi, piti yo fè m gouye. Ou gouye. Gouye pou m ka ale. Ou gouye. Bèl gouye. Ou gouye. M oblije gouye. M pa t ap gouye monchè. M pa t ap gouye monchè. Bon kon fini m pa. Zam ki nan men piti yo wi. Se pa pou di ti bout bwa. Monchè, ban m di w. Antouka, e a bagay kòmsi pou n pran alejè konsa. An m di w la, fò nou mennen envestigasyon pou n konn piti sa yo kiyès yo ye. Kiyès yo ye? Èske se pa nou menm ki leta? Mwen ta renmen, èske gen lòt leta nan peyi a? Se sa m ta pral di la. Jan m wè piti sa yo kanpe la, y ap fè anpil mal. Non, fò nou jere sa baz. Fò nou jere sa. Sa pa ka fèt konsa monchè. Semèn, lòt semèn e telefòn an m ap bay. Malgre m di piti m ap ba yo kòb wi. Piti sa yo fou yo fou yo menm. Yo, m kontan. M kontan. Men, Chapo, sa w ka lage nèg? Pa lage. Slay, misye lage m nèt wi. Non, misye lage wi baz. Misye lage wi. Sa ka rive, kèk ti bagay ap jere men m pa lage. Si m lage m ka. Ah, ou konnen pou tcheke nèg la, ou konnen pou ba nèg la baz, pou ba nèg la baz. Antouka bro, pa gen pwoblèm, m pral pale ak Slay la, bon. N ap pale, n ap pale, pa gen pwoblèm, n ap pale, pa gen pwoblèm. Slay. Monchè, n ap pale wi baz. Piti yo konn jere. Pa pale non. Alèz. N ap pale de fanm mesye. Nou ka fè baba nou gen lajan. Slay m pale non. Monchè, e. Se pa abitid menm pou m rele w pou w vin kote m menm. Sa vrèman etonan. Men si tfwa kòmsi w wè m rele w pou w vin kote m, sèke gon bagay. Gon bagay enpòtan pou w pale. Wouch! Men nou pa pale de politik. Non, pa politik. Monchè, m ap poze w yon ti kesyon menm. M swete w pa parèt flou nan kesyon m pral poze w la. Jamè monchè, bon konnen flou mwen ye. Ok. Èske w ka di m kòmsi Kòman, kòmsi, ki lyen ou gen ansanm avèk sèvant k ap travay lakay ou? Mwen? Ya. Relasyon oubyen lyen? Lyen, ki relasyon ki, ya. Bro, pou m byen di w se frè m. Alèz monchè. E dayè ou konnen ke m p ap janm ka gen yon lyen ansanm ak yon moun vrèman k ap travay lakay mwen. M pa ka ba w manti nan sans sa. Ok bro, bon m vini dirèk ansanm avè w. Ah, yo pote m plent wi baz. Kòman? Talè, talè, talè. Cynthia pote m plent wi. À propos de quoi? Bon, monchè, pou m klè ansanm avè w, se gason ak gason. Fò m pale avè w klè menm. E, ou konnen Cynthia se yon sè ki m renmen anpil bro. E se yon sè m toujou kòmsi m di m prè, m prèt a tou pou sè sa m gen la. Yo, yè, m fè esplike m yon bagay, li fè m konnen pandan l al lakay ou, ou pedi nan sèvant k ap travay lakay ou a. Sa vle di tankou yon moun ou nan yon bagay ansanm avè l bro. Ou wè la m vrèman pèdi. Ou wè, w ap fin sa w ap esplike m, m vrèman pèdi. Sa vle di m pa konn kòmanse, m pa konn fen. Pou m di w, Gasley, ou konnen ke mwen sòl anpil. Li konnen sa. E li konn kijan ke m damou l. Men se yon bagay ke m pa t menm sipoze di l, m di li. E apati de jodi a, ke ou konnen sa, m damou sòl anpil. Sa vle di kidonk cette histoire de ou plis panse sa se yon mal envante. E se panse ke se sè w a ke m ap rele, m pa ka jwenn li. An pasan, kote ou pa janm kontan li bro paske. Bon, sè m nan anndan an menm. Sa vle di bro, li esplike m sa. Li esplike m sa, but fò m pale ansanm avè w. Deja ou konnen se sèl mwen ke l gen kòm frè l bagay sa yo. Ok? Sa vle di si toutfwa kòmsi l esplike m yon bagay, kòmsi si toutfwa m ka di yon mo nan sa fò m di. Sa vle di bro, wè, Cynthia renmen w, Cynthia renmen w bro. Pa fè l soufri men, pa fè l soufri mwen non frè. Yo! Hey, sa di, kounye a m ap aprann de sa oubyen m te konn sa deja? M ap rele l pou nou ka aranje tout bagay. E m pa swete bagay sa yo rive nan zòrèy mwen ankò non papa. Pa gen pwoblèm mèt. M ap jere sa. Ok frè. Ah. Ok. Ou ok? Wi. Ok. M kontan sa. Slay te rele m. M te oblije vin kote l. Paske lè fwa, se lè sa sa k fèt, epi m konprann li di m ke ou fè l konnen ou panse yon bagay ke mwen menm pou m di w, e fim sa m tande m aktyèlman m pa okouran de fim sa. Vrèman? Wè. Bebe, m pa vle w panse anyen, anyen apa de mwen menm ansanm avè w. Se vre. A wè. Lòt jou m ap pale ansanm avè w, jwe laj sou sèvant lan epi w di m pa panse anyen. Bebe, m panse ke m te di w, m te di w sa m t ap gade deja, pa vre? Depi nan menm jou a. Poko janm di m kisa w t ap gade. Bebe, ann pa tounen sou le passé, dakò? Gen lè pou m priye gade. Bebe, èske w panse ke si gen yon fanm m ap renmen, se ou k ap fè l? Lè sa n ap timoun nou. Se sa ke m renmen. E m panse ke Marita ta sipoze di ke m damou deja. Asire ke w se fiyanse m, bebe. E w ap toujou rete fiyanse m. Dakò? E anplis tou, poukisa tout distans sa? Apèl ou manke m, vwa w manke m, mesaj ou manke m, ou manke m. Tout jounen m ap gade sou YouTube, sou BBM, sou Instagram, pa janm jwenn ou. Lè m ekri w pa fè m repons, lè m rele w pa pran apèl. Bebe, ok m ka konprann. Men m panse ke la mentnan Nou la pou tout bagay jere. La ou vin fè m konprann ke mwen koupab, e pa vre? Pandan m te konn rele w, m te konn ekri w, ou pa fè m repons, ou pa pran apèl mwen kounye a w vin di m. Epi, Bebe. Bon, sa w te fè m lòt bò a la, ou pa t pou mete pye w la. Bebe, ou gen rezon. Bon, se pou prezans mwen la, se pou m mande w padon. E, anfèt, w ap padone, ou pral padone m, ou p ap padone m la. E se ke m pral ateri anndan chanm ou, pou l padone m, dakò bebe? Cheri, Bondye ki padone tande. Bebe, silteplè, please. Bon, ok. Dakò, sa fè. Dakò, bebe. Gen lontan m pa vin chanm ou. Dakò? Alo. Bonjou manmi. Mwen anfòm wi, ou menm kòman sa ye pou ou? M pa pli mal non. Wi sa fè lontan, m te vrèman okipe. Non m pa lage w. Ah, ou konnen m ap janm lage w manmi? Menm mwen tou mwen anvi wè w. M poko konnen kilè y ap ban m yon ti konje pou m ka pase wè w. Ou manje? Ah manmi, èske tout bagay sa yo poukisa la? M di w se tan m pa t gen ki fè m pa t rele w. Travay m ap fè wi. Anben ok, m ap rele w pita si m gen tan. Dakò, bye manmi. Bòn joune. Dakò. Papa di m konn wè non, mezanmi, nou gen lontan nou pa fè ti chita pale wi. Anpil tan, pwoblèm yo anpil, men kòn nasyon an ban nou jere tout bagay pou nasyon an. Anpil tan, men nou kontan jodi a paske nou fè ti chita pou nou ka pale. Wi, m byen kontan sa. Nou poko janm chita pou nou fè yon ti dyalòg menm. E di m kòman w ap viv ansanm avèk kesyon de politik la. Men ou konnen politik Ayiti se toujou konsa. Gwoup ki pa vle w avanse a toujou ap met barikad. Men m konnen n ap pase kanmenm paske se pèp ki ban nou pouvwa. Se pa moun, se pa yon sèl moun ki te ban nou, se pèp la ki te ban nou pouvwa a. Men papa w deja konnen kòman bagay yo ye, sèlman ou konnen fò w fè, fò w pridan tou. Wi, m ap trè pridan. M ap pridan avèk moun ki pa vle wè nou yo dakò. Sa k pa vle wè nou an yo minim. Plis moun anvi wè nou pou bon kantite travay, kalite travay n ap fè, pase moun ki pa vle wè nou. M kontan sa. E papa, yon bagay m te vle pale ansanm avè w. Pale avè m. Lynx, m wè Lynx gen yon alèz nan kay la ansanm avèk sèvant lan. Sèvant la? Moun sa yo alèz anpil. Non, men sa pa pwoblèm. Sèvant la se yon moun mwen apresye anpil. Ou twouve sa pa pwoblèm, papa? Non, bon, sèvant la se yon bon moun ki fè travay li byen. Se yon moun mwen trè apresye tou. Sèvant la fè travay li byen. M konprann, m konprann, men jan m wè Lynx alèz ansanm avèk sèvant lan, se yon bagay m pa ka konprann. Bon, mwen menm, m pa konnen, paske sèvant la se yon moun mwen apresye. Si te gen yon bagay ki te okontrè, m t ap gentan jwenn repwòch deja. Mwen apresye sèvant la trè byen pou bon travay li fè. Ti papa. Pa gen, jodi a m jwenn opòtinite a. Pou m jwenn yon ti kòb pou m ka pale avè w. Kòman w ye nan travay la menm? Kòman tout bagay ap pase? Kòm m pa jwenn repwòch de moun yo anndan kay la ki pou di m movèz travay sa w ap fè, kòman w santi w? Èske w santi w alèz? Èske w santi w byen? Wi prezidan, travay la bon pou mwen anpil. M santi m byen ladan l. Mwen vrèman apresye ou pou bon travay ou fè yo. M pa jwenn movèz nouvèl de moun k ap viv nan kay yo, de madanm mwen, pitit mwen yo, sa vle di se bon travay ou fè nèt. Mwen swete pou ta toujou kenbe konsa, bon travay w ap fè nan kay la ap toujou pi bon lè yon moun fè travay li pi djanm, pi bèl. Wi patwon. Sèvant, pa gen pwoblèm, kontinye al fè travay ou. Ou mèt al fè travay ou. Wi, m ale wi. Ban yon minit. E mwen menm tou ale paske pitit la pa pou mwen. Bon ale Junior, Wi. m ale silteplè. Antouka, kòm ou di pitit la pa pou ou, ou wè nou te gen pou mwen pou lanmou nou te gen ansanm, ou ka vin mache m fè silvouplè? Non chè, m ka fè w kado, men pitit la pa pou mwen, chèche papa l. Dakò, pa gen pwoblèm. Ki bò w jwenn ti jèn sa?